E bonswa tout moun, e videyo sa jodi a se jis pou m kapab montre nou e kòman ke nou kapab rekipere yon moun, e si moun sa toutfwa te fè enskripsyon, epi lè nou gade nou wè e ke moun sa li menm li pa anba nou, li pa nan lis zanmi nou. Donk nan ka sa, depi yon moun te gen yon moun ka sa te rive, donk videyo sa se pou ou, pran ti tan gade l. Donk premye bagay moun nan w ap gen pou fè e pou bay moun nan, se bay moun nan ID ou. M pral montre w kisa ki ID, ID pa w la. Donk pou sa w ap antre nan kont ou, lè w fin mete email, modpas, w ap antre nan kont ou, l ap parèt konsa. Donk premye sa w ap gen pou fè, se kopye ID sa ke w ap gade a, ki kòmanse pa DO a, ke non la li menm li ka kòmanse pa TH oubyen depandaman de ki kote ke ou ye, paske nan ki peyi ke ou ye. Donk chak peyi genyen yon ID e yon kòmansman ID diferan. Donk premye sa w ap gen pou fè, se bay moun nan ID ansanm avèk non ou. Epi moun sa kisa l ap fè? Se pa ou ki gen pou fè l non, se moun nan ki pa anba w la ou pral fè l. Donk w ap voye videyo sa bay moun nan pou moun nan wè kòman pou l fè l. M di, lè moun nan antre sou kont li, kounye a ou fin ba moun nan ID w, non w konplè kòman l ye nan kont lan, kounye a la moun nan ap prale la. L ap desann nan mesaj. L ap prale nan Antares Support. L ap klike sou Antares. L ap desann kote yo make mesaj. L ap make, pa egzanp, l ap ekri yon ti mesaj. Bonswa, men mesaj la dwe ekri an anglè. Donk, moun nan ka ekri an fransè, epi l ale sou Google Traduction, li tradui l an anglè. Donk, li kapab ekri, Hello, I please, I would like to be placed under my mentor. Epi, lè li fin di mentor a, l ap ekri non, pa egzanp, m kapab di se Jacques, Jacques Widmanson. Epi, li mete parantèz, la li pral mete ID moun nan. Li di ID, de pwen, epi li mete ID pa w la. Sa vle di lè moun nan li menm l ap fè l, moun nan ki pa anba w la, se li menm w ap voye videyo sa pou li menm pi wè. Donk l ap ekri, li fin rantre sou kont li, l ale jan li fè tout pa yo, li rantre la. Kounye a li fin mete ID pa w la, epi li voye l ale. Donk mesaj la vin parèt la, e nan kèlke è de tan, y ap bay yon repons. Donk pou l wè repons ke y ap bay la, l ap vini yon fwa ankò nan mesaj. Donk l ap wè mesaj, l ap prale nan mesaj, epi l ap wè tout moun ki ekri. Epi pati sa tou, ou kapab ekri nenpòt moun ki nan Antares. Pa egzanp, ou menm si w bezwen ekri m, sèlman w ap bezwen ID pa m. Mwen menm si m bezwen ekri yon moun, nenpòt moun li te ka ye a, depi m pran ID, m mete la kote m make espesifye ID a, otomatikman y ap ban m aksè pou m ekri nenpòt moun ki nan Antares. Donk se sèlman fason sa ke mwen m t ap montre nou pou nou te kapab fè l pi rapid. Paske lòt fason an se konn gen yon ti boul ki parèt, pa egzanp, lè w rantre sou paj ou a, lè w rantre sou paj la, ou konn gen yon ti boul ble ki parèt bò w la. Yon ti boul blan ki gen yon ti kare ble ladan. Donk, ou konn klike la, li mande w non w, li mande w email ID, epi sa se sèvis a la kliyantèl dirèk la, online la. Men sèvis sa li menm, li sèlman travay 12 èdtan pandan jounen an. Donk, demen si Dye ve, m ap wè si m kapab fè yon videyo pou m kapab montre nou. Men fason ki pi fasil, se sa w wè m sot montre w la. M ap rezime ankò, moun nan ap rantre sou kont li. Sa se moun ki ou te mete anba w la ou pa wè a. Se pa ou ki pou fè l non, se moun nan w ap voye fè l. Sèlman w ap voye ID. Ki kote w ap pran ID pa w la? Se la. W ap pran ID pa w la, ou voye bay moun nan, moun nan ekri yon ti mesaj, e salut, e silvouplè, j'aimerais être placé sous mon mentor ou sous mon inviteur, e i mete non w, i mete ID pa w. Epi se sèlman sa, l ap prale nan mesaj, i desann jiska mesaj, Li klike sou Support Antares, epi li desann la, kote k make écrivez un message, epi li mete, li ekri mesaj la, li voye. Otomatikman nan mwens ke 12 è tan, Antares ap bay repons e l ap fè sa ke li mande pou fè. Antares ap pran moun sa, li mete anba w e kòrèkteman. Se si senp ke sa, donk m espere ke tout moun ki te gen yon moun ki te dekonekte, kouri fè sa menm avan ke yo finalize ak pwogram nan, pou lè moun sa genyen, pou lè moun sa genyen moun ke l ap mete pou ou menm pou pa pèdi bonus pa w yo. Donk se te sèlman sa nou te gen pou nou fè nan videyo sa. Tchaw tchaw!